Mwen salye w maten an dans le précieux nom de Jésus. Oh, I greet you in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Open your Bible to the book of Exodus chapter 14. Exodus chapter 14. Exode chapitre 14. That will be the first scripture, and as God allowed us, we'll get into other scriptures. Amen. Amen. Se premye lekti nou. Selon ke Sentespri va oryante nou, n a pran lòt pasaj. Egzòd chapit 14. Gloire à Dieu. Amen. Gloire. Let me start from the first verse. N ap kòmanse nan premye vèsè. Yes, Lord. L'Éternel parla à Moïse et dit, Parle aux enfants d'Israël. Yes, Lord. Et dis, qu'ils se détournent et qu'ils campent devant Phi-Hahirot, entre Migdol et la mer vis-à-vis de Baal-Tsephon. C'est en face de ce lieu que vous camperez, près de la mer. Pharaon dira des enfants d'Israël, ils sont égarés dans le pays. Le désert les enferme. Le désert les enferme. J'endurcirai le cœur de Pharaon et il les poursuivra. Mais Pharaon et toute son armée serviront à faire éclater ma gloire. Et les Égyptiens sauront que je suis l'Éternel. Et les enfants d'Israël firent ainsi. On annonça au roi d'Égypte que le peuple avait pris la fuite. Alors le cœur de Pharaon et celui de ses serviteurs furent changés à l'égard du peuple. Ils dirent, Qu'avons-nous fait en laissant aller Israël, dont nous n'aurons plus les services? Et Pharaon attela son char et il prit son peuple avec lui. Et il prit 600 chars d'élite et tous les chars de l'Égypte. Il y avait surtout des combattants. L'Éternel endurcit le cœur de Pharaon, roi d'Égypte, et Pharaon poursuivit les enfants d'Israël. Les enfants d'Israël étaient sortis la main levée. Les Égyptiens les poursuivent et tous les chevaux, les chars de Pharaon, ses cavaliers et son armée les atteignirent campés près de la mer, vers Pi-Hahiroth, vis-à-vis de Baal-Tsephon. Pharaon approchait. Les enfants d'Israël levèrent les yeux et voici, les Égyptiens étaient en marche derrière eux. Et les enfants d'Israël eurent une grande frayeur et crièrent à l'Éternel et dirent à Moïse, N'y a-t-il pas des sépulcres en Égypte, sans qu'il fût besoin de nous mener mourir au désert? Que nous as-tu fait en nous faisant sortir d'Égypte? N'est-ce pas là que nous te disions en Égypte, laisse-nous servir les Égyptiens, car nous aimons mieux servir les Égyptiens que de mourir au désert? Moïse répondit au peuple, Ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. L'Éternel dit à Moïse, pourquoi ces cris? Pourquoi ces cris? Pourquoi ces cris? Pourquoi ces cris? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. Toi, lève ta verge, étends ta main sur la mer et fends-la. Et les enfants d'Israël entreront au milieu de la mer à sec. Se la n ap rete. Parole du Seigneur. Parole du Seigneur. Yes, I just realized I just got on with the French Bible only. Okay. Exodus chapter 14, verse 1 to 16. You can follow along with us. Exodus chapter 14, 1 to 16. You can just follow along as well. Amen, amen, amen. Nan moman difisil ou yo, ki moun ke w rele? In your challenging times, who do you turn to? Who do you cry to? The story talk about the Israelites that was in the desert. God had sent Moses to deliver them from Egypt, from the slavery that they were in. Seyè a te voye Moyiz al delivre les enfants d'Israël nan esklavaj ke yo te ye. Paske bagay la tèlman te di pou yo, yo te kriye vè Dye. Si w ale depi nan kòmansman Egzòd, le chapitre 3, lè Senyè a di, mwen tande kri pèp lan. Mwen tande kri yo. Amen. Kri yo parvient à mon oreille. In the book of Exodus chapter 3, the Lord, when he called Moses, he told Moses, I heard their cry. I heard their cry. Sa vle di les enfants d'Israël t ap kriye. Èske w la maten an? Les enfants d'Israël t ap kriye. Senyè a di, mwen tande kri yo. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Senyè a di, kri pèp la rive nan zòrèy mwen. E m wè soufrans ke y ap travèse. So maten an m di w ki moun ke w rele nan tan difisil yo, a ki moun ke w ale, vè ki moun ke w ale, vè kisa ke w ale. N ap viv nan yon tan difisil. We are in hard time. People don't even know what to believe, in whom to believe no more. Moun ap viv nan yon tan, se yon tan difisil. Apot Pòl te gentan avèti nou, ap gen tan difisil, daprè 2 Timote 3. Paul had already warned us there's gonna be hard time. So sa vle di se pa yon bagay ki vrèman pantan sou nou. Sèlman nou pa t konn kijan bagay yo t ap vini. Petèt chak moun te gen dwa panse d'une manière individuelle y ap travèse moman difisil. Men jeneralman, les enfants d'Israël, as I was meditating late last night, les enfants d'Israël, se te yon pèp ansanm ki te nan esklavaj. Sa vle di yo te gen kri komen. Their cry was common. It was a people. They were a people in slavery. And they were tired. They could not go no more. Yo santi yo bouke, yo te santi yo fatige. Menm jan gen moun ki santi yo bouke, yo fatige anfas sitiyasyon y ap travèse a. Konnen w pa sèl. I feel that there's people that are tired. Tired, tired of their situation. I'm here to tell you, you are not the first, you won't be the last. But you're not alone. Gon moun ki pran nòt, gon moun k ap gade. M renmen Senyè a. Senyè a pa yon Dye ki pa gen zye, li pa yon Dye ki pa gen zòrèy. Li pa yon Dye san entèlijans. Paske la parole de Dieu di, li te tande e li wè. Ou m konprann nan Sòm 34, lè, amen, lè David di, les yeux de l'Éternel sont sur les justes. The eyes on the Lord is on the just. Because he has eyes, he can see. Menm jan David di nan Sòm 139, ki kote m ta ale pou pa wè m? Amen, amen. Sa vle di fè m konprann ke Dye gen zye. Ay, ay, ay. Dye gen zye. Lefèt ke l gen zye, l ap kontwole. L ap kontwole. Because God have eyes, he's controlling every aspect of your life. He can see you. Wherever you at, he can see you. Nenpòt kote w ye a, li wè w. Ou menm ki petèt ap di, genlè Senyè a pa wè m. Genlè se bèlfi Senyè a m ye. Genlè se ti dam nan lakou an m ye. Genlè se gason lakou m ye. Genlè m pa gen enpòtans aux yeux de Dieu. Ou menm ki t ap kesyone relasyon avèk Dye. Gen moun pandan yo nan tan difisil, yo kesyone relasyon yo avèk Dye. Some people in their hard time, they question their relationship with God. They question their existence. They question whether or not God even care. Yo kesyone. Ou menm ki t ap kesyone, pa konnen pandan semèn nan ou t ap kesyone, konbyen tan kesyon yo, si w ekri yon liv tèlman w gen kesyon pou mèt lan. Poukisa se mwen, Senyè? Poukisa se mwen ou lage nan koze sa? Kijan w fè m rive m fè nan koze sa? How did I get into this place? How did I get there? What did I do, Lord? I feel I'm not worthy. Oh my God, you know, take my life. What does it mean? Ain't nobody gonna miss me. Oh, speak, Lord. Speak, Lord. Senyè a di non sèlman li wè, men l tande. Les enfants d'Israël, Senyè a fè yon premye pakou avèk yo. Li voye Moyiz. Li voye Moyiz ale tire yo. Li voye Moyiz al retire yo nan esklavaj ke yo te ye a. Men w konnen lefè ke yo te yon pèp sèt, men yo potko gen relasyon vre avèk Bondye. Yo te yon pèp sèt, yo potko yon nasyon. Yo te yon pèp vre, yo potko konn kijan Dye fonksyone. Lè w konn kijan Dye fonksyone, gen de sitiyasyon k prezante devan w. Ou fè menm jan a David nan Sòm 121. Ou di, je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? E David reponn tèt li, wi, li di, le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. I lift my eyes to the Lord where my help come from. My help come from. M renmen sa, wi. David poze kesyon, l reponn li. He says, my help come from the Lord who makes the heaven and the earth. Sa vle di Bondye granmoun nan. Oh my God. Bondye ki granmoun nan. Bondye ki gen kapasite a. Bondye t ka fèt lan. Bondye lè w rele t ka tande a. Bondye t gen zòrèy lan. David di, m leve men mwen menm, m leve zye m. M gade syèl lan. M leve zye m lè m santi m pa kapab. Lè w santi chaj lan twò lou. Lè w santi sitiyasyon yo un peu pénible. Lè w santi baryè fèmen agoch adwat. Ou pa konnen ki kote pou vire. Ou pa konn kote pou ale. Vire sou Bondye. When you turn to the left, to the right, and you seem to feel you see nobody, even though people are standing next to you, but you feel alone, you feel empty, you feel lost. Turn to the Lord. Turn to the Lord. In your trials, in your moment, in your difficult times, turn to the Lord. Senyè a di Moyiz, Moyiz prezan les enfants d'Israël. Yo te aksepte paske nan sa yo te ye a, anything anybody would have told them, they would have said, okay. Be careful. Gen anpil moun ke lè yo nan detrès, ènmi an tou pwofite ap fofile. Lè yo nan sitiyasyon difisil, ènmi an tou pwofite ap pale nan zòrèy ou. Konnen w gon Bondye, tande. Nan moman difisil yo, konnen w gon Bondye. Nan tèt chaje w yo, konnen w gon Bondye. In your hard time, in your hard moment, know that you have a God. Ou gon Dye ki responsab. Ou gon Dye ki kapab. Ou gen yon Dye ki peut tout faire. You have a God that can do all, everything above and beyond, things that you can even imagine. We serve a great God. We serve a great God. Les enfants d'Israël, wè yo tonbe, yo kòmanse byen pwòp, y ap pran espwa nan wout lan. Sa pa konn rive w? Wè w kòmanse byen pwòp. Oh, pa gen moun menm jan. Ki kòmanse byen pwòp. Lè finalman, you come across a block. You didn't see that coming. You didn't see it coming. Paske in your mind, you had everything planned. So, nan kè Moyiz. That's not the word, no, but anyway. Nan tèt Moyiz, lefèt ke Dye te di Moyiz, pran les enfants d'Israël, deplase. Moyiz konnen wout lan te deja fèt. Wout lan te tou klè. Moyiz pa t reyalize ke gon blockage ki te devan, se te lamè wouj. Les enfants d'Israël ki t ap swiv Moyiz egalman, yo pa t reyalize ke wout ke Moyiz te fè yo fè a, te gen lamè wouj devan. Pa bliye se Dye k t ap mennen Moyiz. Who do you turn to? Who do you turn to? Who do you turn to with your problems? Things that you don't understand. Things that appear difficult. Bagay ki parèt difisil, bagay ki parèt etranj, bagay ki parèt enposib. Vè ki moun ou vire? Moyiz, Moyiz, Moyiz gade l di, oh, sa pa t ladann. Moyiz di, sa pa t ladann. Sa m renmen nan Bondye a. I'm back to what the people that God make provision before time. That was blessed to that message. I keep going back to that message. Dye pa fè anyen pa aksidan. Dye te konnen te gen lamè wouj nan wout ke Moyiz te pran. God knew there was the Red Sea. Oh my God, I love the Lord. Gen de lè Senyè a fè bagay yo rive pou glwa l kapab manifeste. I know pandan w nan ladan nou di, men, I don't see how his glory. Pa bliye, glwa Bondye se la puissance de Dieu. Oh my God. Glwa Bondye se la puissance de Dieu. Hey my God. Randararabashike. Hey, Dye te konnen, oh, m pa konn kiyès m ap pale la. Dye te konnen lamè wouj devan. Dye omnisyan, li konn wout. Se Dye ki te GPS. Ay, ay. Moyiz pa t gon GPS. Se te Dye te GPS. Amen. Moses did not have a GPS. God was his GPS. God knew exactly. Ou pa konn wè lè GPS ap mennen w. Lè GPS la konnen gen, kòman, konstriksyon. Lè GPS la fè w fè lòt wout. Èske w la avè m? Sa vle di, GPS Bondye a te ka fè Moyiz fè lòt wout. Oh, mama sa. Li te ka fè Moyiz fè lòt wout avèk les enfants d'Israël. Oh, Senyè a renmen fè show off. Oh, if you truly understand God, God love to show off sometimes. God love to show his glory. God love to show that he is God. Dye renmen montre glwa l. Dye renmen montre gwosè l. Bondye renmen montre kapasite l. Bondye renmen montre se li menm sèlman ki Dye, pa gen towo devan l. Oh, m renmen Bondye. Oh, m renmen Bondye. Oh, konbyen moun ki renmen Bondye menm jan avè m? M pa kwè w renmen l menm jan avè m, but m renmen Bondye. Oh, m renmen Bondye. Dye te deja konnen. Se pa t yon koyensidans. Se pa pa aksidan. Sa vle di nan sa w ye a, se pa yon koyensidans. Se pa aksidan ke l ye. We had this topic, where's God when it hurts? Kote Bondye? Lè bagay yo difisil, lè bagay yo, il est sur son trône. Il règne éternellement. He is on the throne. He reigns. He reigns over the earth. Les enfants d'Israël. Oh my God. Senyè a pral fè yon bagay espektakilè. Oh, he's gonna do an extraordinary, supernatural move. Ebyen, m santi gen moun maten an, se yon supernatural move Senyè a ap fè pou ou. Se sa fè nan sa w ye a, ou pa ka met tèt ou deyò vre. Ah, ou pa la non. Nan sa w ye a, ou p ap ka met tèt ou, ou mèt fè analiz. Donk, dayè ou fè analiz, ou pa fè analiz, ou fè analiz, ou gade, ou tounen kontab pa fòs. Amèn. Ou tounen kourye pa fòs, pa vre? Ou paske ou tèlman mache. Ay, ou pa la, ou ta la. Sa Senyè a pral fè a, se yon bagay sipènatirèl. Ah, m santi gen pou moun, gen moun Senyè a pral fè bagay, se bagay sipènatirèl, bagay moun poko wè. Ay, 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 ay. M pa konn pou ou menm non, m santi gen bagay Senyè a pral fè. M santi bagay Senyè a fè. Ay, oh, masakanda raba shikida. We just have to understand God. Oh, we just have to understand, Sè Betsaïda, how God work. Oh my God. Gen de lè bagay Senyè a kite ti bagay natirèl yo fè. Men gen de lè Senyè a fè bagay ekstraòdinè. Ekstraòdinè. Pou moun di, pa gen tankou Bondye a. Pou moun deklare, pa gen tankou Senyè a. Amen. Pou moun di se sèl Bondye ki te ka Bondye. Pou moun di, mezanmi, m pa janm wè bagay konsa fèt. Amen. Ay. Supernatural. Are you ready for a supernatural move? Are you ready for a supernatural move? Oh, mama sakanda. Are you ready for a spectacular move? Èske ou prè pou yon bagay sipènatirèl? Èske ou prè pou Senyè a mouvmante sipènatirèlman? Èske ou prè? Ay, ay, ay. Oh my God. Depi lè Senyè a rele Moyiz la, Moyiz ap eksperyanse bagay sipènatirèl. Moyiz, Senyè a rele Moyiz, Moyiz gade l wè yon bwison, li panse se te dife, e poutan se te la présence de Dieu. Gade nan sa w ye a, gade, ou just bezwen prezans lan avè w, ou just bezwen prezans lan devan, ou senpleman bezwen, amen. Once the presence is with you, then you can move in a supernatural way. Ay, ay, ay. Yon fwa ke prezans lan avè w, ou kapab bouje, ou kapab avanse nan sipènatirèl. We need to get out of our flesh. Oh, kòmande flesh ou nan, di get out of me. Yeah. Get out of your flesh. Get out of your flesh. Oh, vwala, non? Sometimes the flesh make us think too much. Oh, oh. Let me talk to my people in Facebook. Gen de lè, lachè a fè nou kalkile. Lachè a fè nou pran ka on lòt moun, nou mete nan ka pa nou an. Kòmsi Bondye monotòn. Oh, oh, lachè. Oh, get out of me, get out of me. Paske se bagay sipènatirèl. Se bagay sipènatirèl Senyè a fè la. Se bagay sipènatirèl. He's moving supernaturally. Oh my God. Sa fè Pòl di, gade, lachè avèk le sang pa ka, ne sert de rien. C'est l'esprit qui vivifie. Moun k ap mache an lachè, rezilta se lachè. Men lè w ap mache an espri, amen, amen. Menm lè de zye w fèmen, zye espirityèl ou ouvè, paske w ap mache an espri. Oh, mama saka. Oh, once you out of your flesh, ou pa wè lanmè, non. Hey, once you out of your flesh, ou pa wè Ejipsyen, non. Once you out of your flesh, lè w retire w nan lachè, ou pa wè Ejipsyen k ap vini, ou pa wè touman, ou pa wè ouragan yo, ou pa wè siklòn yo, men w wè gwosè Bondye w la k ap fè w travèse yon fason sipènatirèl. Oh, Jesus. Yes, Lord. Supernatural. Oh, ou mèt repete loud, wi. Supernatural. Kote w ye a, Ou mèt repete l fò. Supernatural. Oh, supernatural. Oh, supernatural. Sa Bondye pral fè a, sè Ganyo, se yon bagay supernatural. Yes, eyes have not seen it yet, sè Stamina. Oh, sa Dye pral fè a, sè Hélène, li potko ekri nan listwa. Oh, mama, sa Dye pral fè a, sè Conscience la. Sa Dye pral fè avè m nan. Sa Dye pral fè a, sè Gina. Eh, mama, sanda, rara, baba, sheke. Oh, I just need some believers this morning. Oh, m bezwen kèk moun ki kwè maten an. M bezwen kèk moun k ap etire yo nan lachè. Sè Mirlène, sa Dye ap fè avè w la, se pa bagay moun abitye wè. Oh, masa yarana he. Oh, makanda rada shikenda si. Oh, yarada raba seke. Oh, sè Milène, fè yon ti kouri, pitit. Fè yon ti kouri, gade. Sè Milène, fè yon ti kouri. Fè yon ti kouri. Sa Dye pral fè a, se pa bagay lòm ka di, se li menm. Se pa bagay lòm ka pran glwa ladan l, lòm p ap wè nwè ladan l, lòm ap wè nwa ladan l. Se Dye k ap fè l. Oh, I don't know about you, but I'm ready. I'm ready for a supernatural move. Aren't you tired of living in that body? Amen. That keep telling you, "I can't do, I can't do, I can't do. I'm tired. I don't have enough capacity. I don't have the ability. I don't have the money. I don't have a husband. I don't have a wife. I don't have mother. I don't have father. I don't have nobody." Amen. Nou pa sot chante sèlman Letènèl nou gen. Amen. Ou mèt speak to yourself. Ou mèt pale a tèt ou, wi, di m, m fatige, m fatige, m fatige avèk kesyon sa. M fatige pou m ap plenyen si mari m te la, si madanm te la, si manman m te la, si papa m te la, si m te gen lajan, si m te gen rezidans, si m te isi, si m te gen parenn, si m te marenn, si m te gen yon gwo djòb. Ay, come on, come on, come on, come on, come on. It's not about that. Si m te gen edikasyon, si m te nès, si m te doktè, lavi m t ap diferan. Si m te isi, si m te isi pi piti, gade m ta ka gentan al tout lekòl, m ta ka mye. Ay, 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 come on, come on, come on, come on. Sa Dye ap fè a pa gen anyen pou l fè a edikasyon. Li pa gen anyen pou l fè a kote w soti. Oh, it has nothing to do with your education. It has nothing to do with your background. It has nothing to do even your theology school. It has nothing to do with how many degree you have. It has nothing to do with your social status. It has to do with God's power. God's power. Oh, we need to get out of our flesh. Oh, come on, begin to speak to yourself. Oh, amen. I'm speaking to myself. Wesley, get out of yourself. Oh, get out of, got it. Flesh, get out of me. You know, sometimes, like, flesh la konn anpeche w wè glwa Bondye. Paske pandan ke Dye pral ouvè pòt la, ou di, ah, sa se pa pòt li ye. Ah, te m fè isi pito, ay, ay. So, pafwa flesh ou konn anpeche w wè glwa Bondye. You know, sometimes your flesh stop you from seeing God's glory. So this morning you need to command your body. Kòmande flesh ou, kòmande lachè k ap fè. Gade, chak lè w ta vle wè glwa Bondye, dekourajman, wi, yo te priye pou mwen vre, wi. Men w konnen bagay yo pa si fasil non jan n panse a. Oh my God. N ap pale avèk moun ki kwè. N ap pale a moun ki kwè. N ap pale a moun ki kwè nan grandè Bondye. N ap pale a moun ki kwè nan kapasite de Dye. N ap pale a moun ki kwè ke Bondye ka fè odela de sa w wè yo, odela de kapasite yo, odela sa sosyete a montre, odela de Lèzetazini, odela de Lafrans, odela de Lèzespay, odela de tou. Nou nan yon sitiyasyon kote nobody knows. People are just guessing. Oh, pa la, non? People are just guessing. Like right now, they're giving order for things to start reopening. They are guessing. They have no clue what tomorrow gonna bring. But we serve a great God that knows. He knows the past, he knows the present, he knows the future. Pandan ke y ap guess lan, pandan se imajine, y ap just kalkile, you know, Dye li menm li sou twòn li, li kwaze bra l. Dye sou twòn li, tonton chita sou twòn li, li kwaze pye l. L ap gade chema lòm ap fè. L ap gade grimas lòm ap fè. L ap gade kòman lèzòm ap fè wonn, y ap vire an won, san ke yo pa fè wonn pòt. Se afè maten an, Senyè a voye di w, vè ki moun w ap rele ou menm? W ap fè menm jan avèk yo, w ap fè wonn san ke w pa al pyès kote, paske espri w menm jan avèk moun ki pa konn Bondye yo. Èske w ap fè menm jan avèk moun ki pa konn Bondye yo? Are you gonna do the same as those that don't know Christ, that just turning around and around and go nowhere? Cry to the Lord this morning. Cry to your God this morning. Si w wè m pèsonalize l, I personalize it. Cry to your God. Cry to your God. Cry to your God. Les enfants d'Israël tonbe rele. Les enfants d'Israël tonbe rele. Yo tonbe rele devan mèt lan. Yo tonbe rele. Gen de sitiyasyon li yo l fè w pale tenten. Oh mezanmi gen kèk moun mande konfese, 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 konfese kote w ye a konfese, confess. Paske gen de sitiyasyon w ye ou pale tenten. Oh, come on, come on. There's certain situation like you talk junk. Yeah. That's the slang language, right? Y'all talk junk. Yeah. È di w vye koze, vye koze, koze san sans, ou pale, ou pale, ou wè gen de lè ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, ou pale. Menm ou menm ou konn wont tèt ou lè w fin pale konsa. Paske w wè se yon bann koze san sans. Ou pa, se pa ou sèlman non. Adje, se sa fè gen de lè Senyè a ri, li padone w. Ou konprann? Li wè nan feblès ou, ou pale junk yo, ou pale tenten, ou pale tout vye koze t genyen. Senyè a souri. Paske Senyè a gentan konnen l trase plan an deja. Sometimes God laugh because he knows he's already set the, you know, your path. The plan is already set, but you have to go through that route. You have to go through that route to understand God. Gen moun ki gentan ban m repons la wi. Ah, m pa konprann li toujou. Ah, see, I pick up in the spirit what you just said. M pick up an espri sa w gentan di. Ou apèn kòmanse tande. Men sa ki enpòtan se ke Senyè a konn wout lan. Sa ki enpòtan, Senyè a konn wout lan. Sa ki enpòtan, Senyè a konn wout lan. Li konnen nan wout lan, te gen lamè wouj. Li konnen pi devan nan wout lan, ap gen Mara. Oh, pa la non. Ah, m pa konnen si se nan Mara ou ye, m pa konnen si se devan lamè wouj ou ye. Yon sèl bagay mwen konnen, Senyè a okouran. I don't know if you are before the water of Mara. You know, guys, know the story of Mara. That water that was nasty. They couldn't drink it. In the book of Numbers. And then they start crying out to the Lord. Yo tonbe rele anmwe ankò, plenyen ankò. Yo tonbe plenyen. Yo tonbe plenyen, mare dlo moun bwè, dlo anmè. M pa konn sa Senyè ap fè la. Gen moun ki panse Bondye pa konn sa l ap fè, wi. Senyè, m pa konn sa w ap fè. Senyè, ou genlè se yon Senyè egare. Oh, Senyè, ou genlè se yon Senyè egare, ou genlè pa konn sa w t ap fè. Oh. Oh my God. Se pou non ou glorifye. Se pou non ou glorifye. Nan tout sikonstans nan vi m. Se pou non ou glorifye. Sometimes God allowed you to go through things and then for his glory to be manifested through you. Se pou glwa ou. Se pou non ou glorifye. Yes. Se pou non ou glorifye. Gen de sikonstans Senyè a fè w travèse. Se pou non ou glorifye. Get out of your flesh. Oh, m pa konnen why God have me going back. Get out of your flesh. Get out of your flesh. Your flesh leads you the wrong way. Your flesh. Gen de moun, glwa Bondye t ap manifeste deja, men lachè li anpeche l. Lachè l anpeche l. Lachè l anpeche l. Oftentimes when people hear flesh, they think it's a sexual way. I'm not talking about sexual way. I'm talking about your being. M pa pale de bagay seksyèl, m ap pale tèt ou, fonksyònman ou, jan w abitye fonksyone. Wè nan levanjil la, jan w abitye fonksyone, li pa ka fèt konsa nan levanjil la. Se sa fè w ap goumen a Bondye konsa, paske jan w ye a, fason w ye a, ou di Senyè a pran m jan m vle a. Li pa travay konsa. Paske se de bagay ki opoze, lachè e lespri, se de bagay ki opoze. Your flesh and the spirit, two different things. Sa vle di y ap goumen len a lòt. Lè Senyè a di w adwat, paske Senyè a konnen adwat la pi bon, ou di Senyè a agoch. Who do you turn to? Kiyès w ap rele? Senyè a vle eklate glwa l. Senyè a vle eklate glwa l. Senyè a vle eklate glwa l nan dosye w lan. God wants to manifest it, his power in your circumstance. Nan sitiyasyon w nan. Nan sa w pa wè ni devan ni dèyè a. Nan sa w wè tou nwa a. Get in the spirit. Oh my God. Get in the spirit. Get out of your head. Get in the spirit. Get out of your mind. Come on, Sir Helen. Get in the spirit. Get out of your mind. Get in the spirit. Oh Lord, but I don't see it. Ou di bagay koze sa lontan, mwen poko wè anyen. Get out of your mind. Get in the spirit. Ah, come on, come on. I'm speaking to you. Amen. Get out of your mind. Get in the spirit. Amen. Get out of your mind. Get in the spirit. Fè eksperyans la. Chak lè Dye pral avè w, ou te kòmanse an espri byen pwòp. Lè fini lachè a parèt, sa w tande a ou rekile. Ou rekile. Lachè a parèt. Lachè a, wi, parèt. Pandan ke Senyè a pral take off, wi, lachè a parèt. Les enfants d'Israël tonbe plenyen. Pawòl la di ke se Dye te andisi kè Farawon. E pa vre? God hardened the heart of Pharaoh. So which means that God knew what he was doing. Gen de lè Senyè a fè ti jwèt avè w, ou pa ka jwe. Senyè a di, ah, ah, li pa konn jwe non. Senyè a di li pa konn jwe. Gade, Sè Lindia pa konn jwe. Se yon ti jwèt m ap fè avè yo, pa konn jwe. Se yon ti jwèt. Oh, jwèt la mare senti. Sè Hélène di, Pastor, this is not a game. This is not a game. Senyè a andisi les enfants d'Israël just to show his glory. Oh, pou l montre glwa li. Gade, I feel like that God wants to do something supernatural, but you gotta allow him. Dye vle fè yon bagay sipènatirèl. Men l vle ke w admèt. Li vle w dakò. He wants you to realize it. So I don't know how bad you want what you want. I don't know how bad you want what you want. Do you want it bad enough to get out of your flesh and allow God to move? That require something to think about. Ou vle tire w nan lachè e kite Dye travay? Kite Dye travay pou l fè l jan l vle a, fason l vle a. Sa fè m konprann lò se zafè Bondye, bagay yo pa fèt menm jan. Gen de lè, wè Senyè a se yon chache kont. Pa make pou mwen non, se. Gen de lè, li kite moun konn afè w menm. Li kite moun pase w nan rizib menm. Li kite moun meprize w. Li kite moun choute w. Pou l kapab fè sa l pral fè a nan figi yo. Ou pa kwè sa? Gade Jan 11. Sa te pase nan Jan 11. Lazare ki te l'ami de Jésus tonbe malad. In the book of John 11, I love that story. Lazarus got sick. They sent the word to Jesus. Pou menm ou panse Jezi pa t gentan konnen? They sent a word to Jesus. Paske yo te konnen se Jezi yo te genyen. They knew that they only had Jesus, so they sent a word to Jesus. Èske Jezi pa ta ka fè menm sa l te fè pou santenye a pa t menm zanmi l lan? Ah, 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 ah. Lapè avè nou. Li pa t ka fè menm bagay la. He could have done the same thing that he did. When the man said that, Father, Jesus, you don't even have to go. Just said a word. Sa vle di kote Jezi te ye a, Laza potko mouri. Lazarus did not die yet when they sent the word. They sent the word to say that he's sick. Jesus is a healer. Il est le guérisseur. L'onction de Jésus te gen dwa jwenn Laza. Lazare était l'ami de Jésus. Ay, ay, vwala. Gen de jwèt Senyè a fè l, se avèk zanmi l li fè l menm. Moun ki nan foul lan, Senyè a deja konnen se manje yo bezwen. So otomatikman yo vini, Senyè, anmwe, m pa ka manje, kòd mwen ap mare, pitit pa gen manje, lè fini Senyè a bay manje. Seyè, kowona anvayi m, men tout kay mwen, Seyè. Seyè a geri. Seyè, m pa kapab non, Seyè, m ap tonbe nan peche. Kote Mesi a? Kote Mesi a, Seyè? Lè yon mesye vin sou wout ou, wè m pa di Senyè a bay mesye. Yon mesye vin sou wout ou, e pa sa w te bezwen. Lè fini moun sa a disparèt tou wi. Men zanmi Bondye yo. Ah, m ap pran fòs mwen maten an. Zanmi Bondye yo. Moun pa Bondye yo. Senyè a gen wout espesyal li fè avè nou. Paske Senyè a vle se glwa l pou t manifeste nan lavi nou. God wants his glory to manifest in our lives. So men cannot take credit. Paske lòm renmen pran kredi. Tout enteresan l ap fè a, se mwen ki te voye l monte wi. E mwen te konn ede l wi. Ah, kounye a la wè l ap fè enteresan. Ta okipe l. Ban m mete w fè yon ti chita, ban m pale w de li. M pale w, se devan kay mwen l t ap drive wi. Ah, ban m pale w de li. E mwen te konn ede l wi. E mwen te konn ede l a timoun yo. Ah, ban m pale anglè. Se mwen te konn ap ede l. Kounye a la wè l ap fè enteresan lan. Lòm renmen pran kredi. Lòm renmen glwa. Lòm renmen tout lasent jounen, menm si w te fin di moun nan mèsi, tanzantan pou w ap sonje si m te di l mèsi, paske w santi yo ba w yon vye kout je, egal ou oblije di mèsi ankò pou yon bagay ki te fèt dezan de sa, ou oblije kontinyèlman ap di mèsi pou moun pa repwoche w, mwen m pè repwòch mwen menm. Yeah, pou yo pa di w engra, y ap joure w engra. Men lè se Dye k ap fè l, Dye fè l pou zanmi l yo. Dye fè l d'une fason diferan a zanmi l yo. Fò moun konn afè w menm. Fò moun joure w menm. Jodi a, byeneme di, ki levanjil sa a, sa a pa ladan l. Fò gen moun konn afè w menm. Fò moun konnen lè w t ap trennen an menm. Fò moun te wè w kanpe lè y ap ba w pousyè a menm. Lè fin lè glwa Bondye pral manifeste pou tout moun kanpe gade, epi ap di c'est Letènèl ki est Dieu. Oh my God! Pou moun k ap temwanye pou menm, c'est Letènèl ki est Dieu. Oh! Te m ba w ti kout temwanyaj. Pastè, tire kò w, ban m temwanye avè w. C'est Letènèl ki est Dieu. M te konn istwa w, pastè. Oh, m te konnen w sa w travèse. Te m fè yon ti temwanye pou w pas. C'est Letènèl ki est Dieu. Oh my God! Ou pa dakò pou Senyè a fè sa? C'est Letènèl ki est Dieu. Men fò l jwenn ou. Fò w dakò. Oh, God turn things around. Oh, Jesus, my God. Where do you turn? Allow God to work in your situation. Allow Him to move in your circumstance in a supernatural way. Kite Senyè a aji nan dosye w lan. Se mèt lan k ap fè l, se pa ou menm. Ou priye, ou jene, ou lamante, ou woule. Tout sa w konnen w te ka fè, w fè l, se pa vre? Yo di w kouri, ou kouri. Yo di w make yon pa, ou make yon pa. Yo di w on pye, ou fè l, se pa vre? Kite mèt la aji. Kite mèt la aji. Les enfants d'Israël devant la mer Rouge. Pèp lan tonbe rele. Epi Moyiz al kot mèt lan. Mèt lan di, Moy, m te gentan ekipe w. Ou kapab, ou li nan men w. Kot sa t nan men w nan Moy? Itilize l, kot sa t nan men w nan pèp lan? Kot sa t nan men w nan? Kisa t nan men w? Itilize l. Wi, jodi a la, m wè anpil moun ap poze kesyon, bon, sa t nan men m, m pa wè sa t nan men m la, non. Oh, Holy Spirit, mezanmi, why God is allowing me to pick up on people mind like that? Oh, gen moun ki t ap di, men pastè, m pa gen anyen nan men mwen menm, ak kisa m ap travèse la, m pa gen anyen, Senyè a pa ban m anyen. Senyè a di Moyiz, ou m te gentan ekipe w. Moun ke Dye rele, li ekipe. Dye p ap kite w ale konsa. Paske se pa entansyon Bondye pou fè echèk. It's not God's intention for you to fail. He's not gonna allow you to come this far for you to fail. You gotta trust God. Fè Bondye konfyans. Li p ap rive w kite w rive. Bon, ki enterè Bondye gen la? Pou l kite w rive jiske la, kounye a se la pou l fè w, pou l lage w. No. Li ekipe w. Get out of your flesh and you'll see it. God is challenging people today. Get out of your flesh and you will see what God has in your hands. Soti nan lachè. Sispann kite sikonstans yo anvayi w. Get in the spirit. Antre an espri. Pafwa sikonstans yo avegle nou. Sikonstans yo fè nou pa wè klè. Nou pa ka wè klè. Di Senyè a fè m antre an espri pou m ka wè baton t nan men m nan. Pou m ka wè sa t nan men m nan. Pou m ka wè branch bwa pou m lage nan dlo a. Pou m ka wè sèl lan pou m lage nan dlo a. Ann avan non. Amen. Alelouya. Di Senyè a fè m antre an espri pou m ka wè l. Pou m ka wè kle kay lan w di m antre ladann nan. Antre an espri pou wè l. Ministè ke Dye di w a, ou mèt kòmanse a. Antre an espri pou wè l. Get in the spirit. Oh, Jesus, my God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God, mighty God. Yes. Supernatural move. Supernatural move. Mouvman sipènatirèl. Supernatural move. Bagay ke je potko janm tande. Pa bliye, les Égyptiens se yonn nan nasyon ki te vrèman kiltive, ki te vrèman, what's the word I'm looking for? As far as industrial, yo te vrèman avanse antan sosyete. Sa vle di, they've seen a lot, but they've never seen this. Ah, yo te konn wè anpil, men yo potko janm wè sa. Yo potko janm te konn wè ke yon moun lonje yon baton pou lamè separe a de. Yo pa t konn wè sa. Sa potko ekri. Sa potko janm rive. Senyè a fè l. Les enfants d'Israël rele. Yo rele. Yo rele fason pa yo. Men yo te rele a Dye. Yo kriye fason pa yo. Men yo te kriye a Dye. Chak moun gen fason yo kriye. Chak moun gen fason yo. Men yo te kriye a Dye. Yo tonbe kriye. Yo tonbe kriye paske yo wè yon fason sitiyasyon ke yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Yo pa wè devan. Nan entansyon pou yo ta tounen, yo gade yo wè Ejipsyen dèyè yo. They cried to the Lord. Yo kriye a Dye. Yo kriye a Dye, m renmen Bondye. Lorsque malheureux crie, l'Éternel entend. Li delivre yo de tout detrès yo. Lè pitit Bondye rele, li tande. Otè lan di li toujou tande rèl pitit li. Li konn tande. Senyè a ka tande w maten an. Senyè a konn tande. Li ka tande w maten an. Nan John 11, m te kòmanse pou ou an. Senyè a kite Laza mouri. God allowed Lazarus to die. He allowed Lazarus to die. He allowed Lazarus. Tande sa, wi, byenneme. God allowed. Dye kite sa fèt. Dye kite sa rive. Pou pi devan, pou glwa l vin manifeste. Dye kite gen kèk bagay nan lavi mwen menm avè w, Dye kite rive. Pa paske mechan an gen pouvwa vre. Gen de lè nou bay mechan anpil glwa. Gad Senyè a kite mechan ap touye m. Mechan yo gen plis fòs. Mechan an pli pwisan. Mechan an pi dis. Mechan an pi da. Ou wè kijan w ap ponp mechan? You are pumping the enemy. Oh, the enemy is stronger than me. Your God is inside of you cannot be weaker than an enemy. Dye anndan w nan pa ka pi piti ke yon ènmi. But sometimes we pump the enemy. Nou di ènmi an, oh, ènmi an gen plis konesans. Ènmi an gen plis bagay. Ènmi an gen plis pwodui. Li gen plis resous. Li gen plis dis. Li gen moun avè l. Li gen ame. Mwen m pou kò m. Kote m ka batay avèk ame? L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Les arrache au danger. Sa vle di gen de batay, se pa menm ou menm ki batay. Nan Sòm 91, li di, li òdone lèzanj. À l'heure même. He ordained your angel at the right time. Sa vle di, there's no reason to pump the enemy. Pa gen rezon pou ap monte ènmi an. Ke ènmi an pi pwisan, ènmi an pi kapab, ènmi an dis, li konn sa pou l fè, l bagay lòt isi, mwen, m pa anyen, m pa konn anyen, m pa gen dis, m pa gen dat. Ou gen Bondye. Les enfants d'Israël te gen Bondye. Les enfants d'Israël te gen Bondye. E glwa Bondye manifeste. Laza te gen Bondye. Laza te gen Jezi nan kònè l. Lazarus had Jesus in his corner. Dye pa t kite Mat e Mari wont. Li pa t kite yo wont. Nan sa w ye a, Senyè a p ap kite w wont. Nan sa w ye a, li p ap kite w wont. Nan sa w ye a, glwa Bondye gen pou l manifeste. Pouvwa Bondye gen pou l manifeste. Lè m ap gade toulè de sitiyasyon sa yo, God showed up. Dye show off devan lamè wouj. Lè w ale nan Jan 11, men Laza ki mouri, daprè syantis yo, aprè 3 jou, moun nan sòti. Pa gen retou ankò. After 3 days, there's no such thing to revive someone. They're dead. They're gone. Their soul's gone. But ki moun ki kontwole nanm nan? Oh, amen. Ki moun, gade Jezi di, pè moun ki ka detwi ni kò ni nanm. Pa bezwen pè moun ki di yo ka detwi kò, yo pa ka detwi nanm. Do not be afraid of people that can only destroy the body, they cannot destroy your soul. Laza mouri. Teknikman, Laza santi. Jezi fè eksprè, sou 4 jou l ap vin parèt. Jezi ap vin parèt sou 4 jou. Lè Mat wè Jezi, Mat di, a monchè, sa w fè la? Kounye w ap vini, bon, tout bagay fini. Menm antèman gentan fin fèt. Kounye w ap parèt. Ka pèdi. Ka fini. Lè fini, Mari parèt, Mèt. Kot moun k ap rele mèt lan la? Mari gen yon lòt atitid, li, depi l wè mèt lan, kè l kontan, mèt. Mari ajenou devan mèt lan, mèt. Oh, èske w ap kite nou konsa, mèt? Kote moun k ap ajenou devan mèt lan pou di, mon Senyè, ah, ou konprann? Ki p ap di, ah, mèt lan, si w te la, ah, ah, ou kite bagay vin gate, mèt, avèk yon dousè, mèt. Oh, gen de bagay se nan adorasyon ou lage w. Oh, gen de bagay ki mare nan men w. Se lage w lage w nan yon dimansyon d'adorasyon, wi. Ou kite mèt lan travay. Mèt, kote mari yo k ap di, mèt, ay, ay, m pa konn si se konsa w kriye. Mèt. M sonje nan klinik lan, on my birthday, yo t ap poze m kesyon. I said I turn to the Lord, gen moun ki pa t dakò. Oh, m s on mari, lè bagay yo gate nan men m, se mèt lan pou m rele. Depi m nan prezans lan, m oke. Depi w wè m antre nan priyè, m oke. Depi w wè m antre nan lapawòl lan la, m oke. Where do you turn to? Who do you turn to? Ki moun ke w rele? A ki moun w ap adrese? Ki kote w vire? Ki kote w joye? Where do you turn? Who do you go to? Ki kote w prale? Ki moun ou mande? Ki resous w al chèche? Ki kote w vire? Mari di, Mèt, Mèt, ah, m pa konnen ki moun k ap rele Mèt. Mèt, mon Senyè. M pa konn ki non w ba li, papi cheri. M pa konn ki non w rele m. Mon berger, mon sauveur. M pa konn ki non w bay li, mon consolateur. M pa konn ki non w bay mèt lan non. Dye t kapab lan, Dye t granmoun nan, Dye pwisan m nan, Dye fò m nan, Dye reyèl, Dye t pap kite m wont lan. Dye t konn konsole aflije yo. Dye t pa konn lage moun nan wout lan. M pa konn ki non w ap ba l maten an. M pa konnen lè w ap refè rèl lan, ki sa w di. Dye pa konn bliye moun yo, Dye lèzòfelen yo. Seyè, m pa konn ki non. I don't know what name you giving to Lord, Lord, my Father and my Savior, my God, my healer, my confidant, my Jesus. M pa konnen. But maten an, ou mèt rele l. Ou mèt rele l. Ou mèt rele l. Supernatural move. E Senyè a just parèt, li glorifye non Papa. Lè fini, he begin to order the soul of Lazarus to come back. When Jesus called Lazarus, he was calling his souls to come back. Lè Jezi te rele Laza, se nanm Laza l t ap rele pou tounen back nan kò a. See, there's a process. God had to call, Jesus had to call the soul of Lazarus back into his body. Moun ki gen kontwòl nanm nan. Se Jezi w lan, tande. M pa konnen si se devan bawon y ap plede rele w. M pa konnen si se nan kafou y al fè simagri sou non w. M pa konnen si se sou vètman yo te pran pou yo touye w. Moun ki gen kontwòl nanm ou se Jezi. The person that have control over your soul is Jesus. E Senyè a gon fason sipènatirèl li bouje. God did, not just two, but I chose those two stories. One from the Old Testament, one from the New. M pran de istwa sa yo. Yonn nan Ansyen Testaman, yonn nan Nouvo. Pou montre w il est le même hier, il est le même aujourd'hui. Et il règne éternellement. He's the same God yesterday. I took something from the Old Testament. The story of the Israelites before the Red Sea. And I took the story of Lazarus that died. Sa vle di Dye kapab. Gen bagay se d'une façon supernaturelle. Gen bagay se d'une façon supernaturelle ke Senyè a fè l. Sipènatirèlman, Senyè a ap aji. Supernaturally, God is moving. Supernaturally, He's moving. In your situation, stop looking at men to help you. Stop looking at, let me say, human being. Because when I say men, people often think I'm referring to women. I'm just talking and generally. Stop looking at human being to help. Nan sitiyasyon nan, sispann gade moun pou t ede w. Se mèt lan t ka ede w. Rele bay moun ki ka ede w lan. Rele bay moun ki gen pouvwa. Rele bay moun ki kab delivre a. Rele bay moun ki konn chanje tan, ki konn chanje sikonstans lan. Rele bay Senyè a maten an. Supernatural. Kote w ye a, si w bezwen yon bagay sipènatirèl de Bondye, just kote w ye a ou ka leve men w. If you are in expectation of a supernatural move from God, just lift up your hands, ou menm ki nan sal lan. Just leve men w si w atann yon bagay supernatural. Si w atann yon bagay de Bondye, se sèlman Bondye t ka fè l. Si gen yon bagay ke w ap atann, se sèl Bondye t ka fè l. Gen bagay ki fin gate nan men w. M konn pran egzanp moun ki viv lontan menm jan avè m yo, ki konnen kasèt. Young people might not know kasèt. Cassette. Kasèt gen fil ladan l. De wè pi fil lan lage bon nan cho. Bagay ki te nan anndan kasèt lan w san lè pèdi l. Lè konsa, ou oblije pran yon ti plim oubyen yon koze w ap vire l, w ap vire l pou w wè si l te ka retounen nan nòmal. An verite, gen kèk fwa, kasèt lan konn tèlman detripe, ou gen de lè ou prèske rive, lè vin kase. Bagay lan gate. M santi gen moun ke bagay gate nan men w. M santi gen moun ke bagay gate nan men w, and you need God to move supernaturally. Ou bezwen Bondye mouvmante sipènatirèl. Gade, I just want you to get in the spirit with me. Close your eyes wherever you are. Fèmen zye w kote w ye a. Pandan ke, amen, alelouya, glory, amen. Yes, amen, amen. Yes. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka intervene. Gen moun anndan w gate, se sèlman Bondye pou t ranje l. Gen de moun doktè menm di, m pa ka fè anyen. Menm jan doktè te di, ka Laza pèdi. Medam yo te asepte sa, yo pa t menm ka ret tann Jezi. Medam yo tèlman asepte lanmò a, yo antere Laza dèyè Jezi. They accept the certain situation in your life. I feel that you even accepted it. Because you feel like, you know what, I guess that's the will of God, I'm just gonna accept it. But m bezwen yon moun ki aksyonè an Jezi, ki konnen pa gen anyen ki enposib a Bondye. M bezwen yon moun, yon believer like me. I believe. I'm a true believer. I believe mwen menm. Mwen m kwè. M kwè nan sipènatirèl. M kwè gen de bagay Senyè a, amen, ap fè sipènatirèlman. Li p ap kite moun manyen ladan l, li p ap kite moun foure bouch ladan l. Li p ap kite bouch antre ladan l. Li p ap kite moun pale ladan l. My God. My God. My God. My God, Jesus. My God, I just want you to trust God. Oh, manm Second Chance kote w ye a. Hallelujah Ministry kote w ye a. Amen. Evangelist Roselle, ma fille. Oh, Jack Daniel, come on, supernatural move. Oh, I just want, m pa bezwen pil moun, non, m just bezwen feel somebody's spirit that understand where God wants to do this morning. Ki konprann kote Dye vle ale. M pa bezwen foul, e foul gate bagay, m bezwen moun ki kwè. Bezwen moun ki kwè, bezwen moun ki kwè ke Bondye ka fè l, li te fè l deja, li ka fè l ankò. I just need someone that believe enough in the power of God. Bezwen moun ki kwè ase. Amen. Alelouya. Glwa a Dye, amen. Ki kwè. Gade, Senyè a di, gade, nan Malachi 3. Li di, gade, amen. Fè m konfyans. Pou wè sa m pral fè. Oh my God. Wè, Dye mande pou nou challenge li, wi. Dye di, challenge me. Test me and see what I'm gonna do. If I'm not gonna open the floodgate of heaven and pour down. Gade, fè m konfyans pou wè. Challenge mwen. Test mwen, teste m pou wè èske m pa fè l. Ay, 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 ay. Oh, m pa konn konbyen moun k ap challenge maten an. Senyè a di challenge me. Amen. And watch me. Watch me doing it. Amen. Gade pou wè si m pa fè l. Supernatural. Supernatural move. Supernatural move. Supernatural move. Supernatural move. Oh my God. Supernatural move. Supernatural move. Supernatural. Pou wè si Bondye, amen, pa fè l pou ou menm. Get out of your mind. Get out of your head. You said, I've been praying, I've been fasting, but nothing has happened yet. Every time you finish praying and fasting, what happened is that the enemy jump ahead. So allow you get right into your flesh, and then the supernatural move, you did not allow it to happen. Anpil defwa, ou fin jene, ou fin, ou fè sakrifis lan vre, ou jene, ou jene, pandan se tan, kèlke jou pli ta, oubyen pandan ou fin desann jèn nan, ènmi an pase l fofile, sa w tande ou retounen back an lachè, sa w tande a la, ou pa ka eksperyanse. Amen. La grandeur de Dieu. Maten an kote w ye a, just leve men w. Just leve men w. Oh, amen. M pa konnen poukisa m santi gon moun anndan. Amen. Oh, anndan gate. Senyè a vle fè on netwayaj pou mwen maten. Senyè a vle fè on netwayaj pou mwen maten. Senyè a vle fè on netwayaj pou mwen maten. Senyè a vle fè on netwayaj pou mwen maten. Yes, Lord. Amen. Amen. Senyè a vle fè on netwayaj. M pa konn kisa t gate nan men w. M pa konnen kiyès ki te santi yo mare. Amen. Just close your eyes and get in the spirit. Fèmen zye w e antre an espri avè m. Ay. Oh, shekemda rarabasie. Oh, Masaya rarabashike. Oh, m pa konn si sè Choldrine. Oh, sè Choldrine nan Brezil. Still on the live. Yakanda rarabashike. Gade, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Pandan la présence de Dieu est là. Fè Bondye konfyans, sè Choldrine. Mete men sou de janm ou. Amen. Alelouya. Sè Choldrine, si w ap tande nou. Kote w ye a, amen. Ke lonksyon al travèse w nan janm ou. Amen. Amen. Alelouya. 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 Amen. Ke Senyè al travèse w kote w ye a. Ke Senyè al travèse w kote w ye a. Amen. Ke Senyè al travèse w, lavi w p ap fini mal, tande. Sispann panse konsa. Sispann, amen, nou chase tout espri de depresyon. Mwen chase tout espri de depresyon nan lavi jèn fi sa. Mwen chase tout espri de depresyon. Lavi w p ap fini mal, tande. Lavi w p ap fini mal. Lavi w p ap fini mal. Jan l te kòmanse a, l p ap fini konsa. Dye okouran, tande. Dye konnen w la, tande. Gade, kriye bay mèt lan, tande. Di mèt lan, men mwen. Alelouya. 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 Glory Jesus. Mighty God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory. Yes, Lord. Amen. Oh, Jesus. Sè Charlene, just fèmen zye w, mete de men sou janm ou. Amen. Alelouya. Kote w ye a, ke w santi la présence de Dieu. Amen. Amen. Oh my God. Somebody, you know, reach to her. You know, get her on the live. Amen. Degaje nou jwenn Sheldrin, mete l sou live la. Yes, amen. Ke Senyè a fè l pou ou menm, Sheldrin. Oh, mama sakandara. Yes, ke Senyè a gade depoze men sou de janm ou. Oh, masa. Oh, masa ya kandara bashike. Yere rebo sonna yana na mahi. Oh. Oh my God. Yes, Lord. Oh, ke w santi yon kouran k ap travèse w. Oh, ke sèvant lan santi yon kouran k ap travèse nan janm li. Ke w santi yon kouran k ap travèse nan janm ou. Ke w santi yon kouran k ap travèse nan janm ou. Ye, desann sou jenou. Ke w santi kouran k ap travèse w. Ay, ay, ey, ay, ay, oh, ay. Yes, Lord, ay. Amen. Oh, m bezwen moun avè m la ki kwè. Ey. Oh, Masaya, na, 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 yi. Oh, kondo, so, konda, hiyash. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. My God. Oh. Oh, nou soufle nan tanp lan, nou soufle sou ou menm kote w ye. Hey! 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah, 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 yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Ooh. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Amen. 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 Si gon sèvant ki sou live lan, Edith. Hey. Oh, Jesus. Mete men sou vant ou, Edith. Hey. Jesus. Mete men sou vant ou. Oh, ke Senyè a fè operasyon kounye a. Ke Senyè a. Oh, Jesus, my God. Ah, yakan, raraba, sheke. Yeroro, so, yina, nama, shiki, siha. Oh, my God. Oh. Yes. Jesus, my God. Randa hikishi. Oh, soko ndororobosia. Ayanana mashikisi. Yes, Lord. Mete men sou vant ou si gon Edith. Yes, Lord. Yeah, yeah, kenda hiyashi. Oh, sayara rabashiki. Oh. Oh, God, randa hiyaki. Oh, yakanda rada shiki siarasi. Yes, Lord. Oh, my God. Oh, Lord. I feel the move of God heavily. Oh, God. Oh. Oh, m santi prezans lan. Yeah, mama. Yeah, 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 yeah. Oh, Jesus, Matia, na, na. Hey, yakandara, Edith sou la, mete men sou, Edith, mete men sou vant ou, oh, mama. Oh, yakandara. Oh, yeah. Gade, cry out to the Lord, ou menm ki nan tanp lan. Hey, masakandarara. Cry out to the Lord. Kriye vè Bondye, ou menm ki nan tanp lan maten an. Pandan prezans lan la. Pandan la présence de Dieu la. Ke Senyè a bouje. Fè l mouvmante pou Oh. Hey. Ya, mama sakana. Oh, kondodoboshi. Yes, yarorobos. Yarorobos. Oh, mashiki nanamasi. Oh, yakanda rarasi. Oh, mahanana. Oh, m pa konn si frè Wesny, evanjelis Wesny, e si w la gade, mete men w sou vant madanm ou. Oh, mama sayarara. Mete men w sou vant madanm ou. Yes. Wesny. Yes, mete men sou vant madanm ou. Oh. Yeah, yeah, yeah. May God secure. Yeah, yes. Yes, Wesny, go ahead and do this. Eh, mama, Oh, merci Seigneur. Oh, merci Seigneur. Merci Seigneur. Yes, Lord. Oh, I feel the move of the Holy Spirit. Oh, mama sakandara. Oh, gade sè Hélène la, leve men w non, resevwa. Come on, sè Sherline. Hey, receive the move of the Holy Spirit. Receive the move. Receive the move. Hey, yes, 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 yes. Oh, yes, Lord. Yes, yes. Oh, Lord. Oh, resevwa l kote w ye. Hey, hey, hey. Oh, Jesus. Oh, my God. Almighty God. Yes, may God do it for you. May God do it for you. May God do it for you. Lago, lago, resevwa l. Lago, resevwa l. Ah, yes. Oh. Yes. Ke Seyè a fè l pou ou menm. What appeared to be impossible. Sa te parèt enposib la. Ke Seyè a fè l. Sè Betsaïda, leve men w non. Yakandararabash. Oh. Oh. Yes, Lord. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Ah. Oh, Jesus. Do it for them, Lord. Fè l pou yo, Seyè. Fè l pou yo, Seyè. Fè l pou yo. Ou menm ki te gen tranche, ou santi yon tranchman. Ou santi yon tranchman nan vant ou. Tanzantan, l zing ou. Tanzantan, like if you feel that your stomach pain, that like keep pulling you. Amen. Amen. Ke Seyè a fè l pou ou menm, wi, maten. Ke Seyè a fè l. Supernatural move. Supernatural move. Oh, se pa bagay natirèl k ap pale la. Lachè p ap ka konprann sa k ap fèt yo. Se afè m di w antre an espri pou konprann. Amen. Get in the spirit to understand. Get in the spirit to receive it. Antre an espri pou resevwa l. Antre an espri, dyakonès lan. Antre an espri. Antre an espri. Hey, sè Nadine, antre an espri. Antre an espri, antre an espri. Yes, antre an espri, sè Chantal, an avan. Antre an espri. Yes, eh. Oh, sè Stamina. Gon clean up ke Seyè ap fè. Gon clean up l ap fè, gon clean up l ap fè. Gon clean up. Ah, mama. Gade pozisyone w. E tanzantan, Seyè ap montre m vant ou. Amen. Amen. To your, amen. All your cervix area. Hey, mama, sanda, raraba, sheke. Yeroroboso. Receive that supernatural. Yeroroboso. Receive that supernatural move. Amen. Supernatural move. Sè Marie, resevwa supernatural move. Sè Nicole an avan, supernatural move. Sè Batia, Sè Ganyo, resevwa supernatural move. Sè Makilia, Sè Asefi, supernatural move. Hey, ye kendara, come on, mama. Supernatural move. Supernatural. Oh, se yon afè de supernatural. Oh, Sè Enis, gade kote w ye a. Supernatural move. Hey, supernatural move. My son. Hey. Oh, supernatural, supernatural. Supernatural, supernatural, supernatural. Se pa bagay senp. Evangeliste Roselle, supernatural move, ma fille. Supernatural move, sè la. Se pa bagay lèzòm ka konprann. Se pa bagay lèmoun ka konprann. Se pa bagay lòm natirèl ka konprann. Se pa bagay, non, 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 non. Fò an espri pou konprann les choses de l'esprit. Hey, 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 hey. Fò an espri pou konprann les choses de l'esprit. Fò an espri pou konprann les choses de l'esprit. Oh! You gotta be in spirit to understand the thing of the spirit. Oh, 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 m santi gon moun ke Seyè a fè laplanch avè l. M santi gon moun Seyè a kage, l ap fè laplanch avè l. Gon moun ke Seyè a fè laplanch. Yeah. Oh, sakandara. M santi gon moun Seyè a fè laplanch avè l. Yes. Resevwa l non. Sa Senyè ap fè a pa gen anyen pou l fè avèk sosyete w ap viv lan, pa gen anyen pou l fè a degre edikasyon w, li pa gen anyen pou l fè avèk travay ou p ap travay lan, oubyen w ap travay. Li pa gen anyen pou l fè a ran sosyal ou, fanmi w, kote w soti. Se mèt lan k va fè l. Oh Jesus. Oh God. Oh my God. Oh Jesus. Help me, Lord. Oh God. Oh my sakandara. Oh Jesus. Oh Lord. Resevwa l, byenneme. Receive the move of God. Receive the move of God. Oh, sayana nama shekeroboso. Oh, m pa konn si frè Wesley te la, non. Oh, Masaya. Gade Wesley si w la. Get your whole family. Cover them. I plead the blood of Jesus. I plead the blood of Jesus. Frè Wesley si w la, gade. Yararabashike. Oh, Masaya nana. Oh, ke wòb lan kouvri nou. Oh, get all the kids, get them on their knees. Hey. Oh, oh, get all the kids, get them on their knees, Wesley. Yeah. Get them on their knees. Oh, Messiah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, m santi Senyè a bare pou yon moun la. Senyè a bare. Oh, m wè antouraj k ap monte. M wè Senyè k ap fè antouraj. Oh, oh, do it, Lord. Yeah. Yes, Lord. Oh, supernatural move. Supernatural move. Oh, m pa konnen si sè Choldrine te resevwa l, paske, oh, my legs. Supernatural move. Supernatural move. Supernatural move. Oh, m pa konn konbyen moun ki ap resevwa l la, non. Sè Lindia resevwa l, resevwa l, resevwa l. That's supernatural. Amen. Gen moun Senyè a pral fè dwòl. Amen. Gen moun Senyè a gade, gen moun Senyè a pral fè dwòl. Amen. Alelouya. Yes. Sè Miline, you are in expectation. Amen. Gade, leve men. Hey, gen bagay w ap atann de Bondye. Yeah. Supernatural move. Oh, supernatural move, supernatural move. Hey, supernatural move. Se yon bagay sipènatirèl. Oh, la chair, le sang p ap ka konprann les choses de l'esprit. La chair, le sang. Oh, amen. P ap ka konprann. Gade, amen. Don't worry about being alive. If you feel the push to come and just lage kò devan, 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 devan lotèl. You can do that. I. Oh my God. Randa de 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 seke I. Ye na na mashi. Ah. Oh, masakanda rarase. Paske se yon afè de supernatural move. Amen. Gen bagay Senyè a vle fè. Oh, Masaya. Gen bagay Senyè a vle fè. Oh, gen bagay Senyè a vle fè. Yakanda rarase. Yerobo soho. Yerabashika. Yes. Gen bagay Senyè a vle fè. Oh, ma. Gen gras Senyè a vle bay la. Oh, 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 oh. Gen gras Senyè a vle bay la. Oh, Masaya nana ye. Gen gras Senyè a vle fè la. Oh. Gen moun Senyè a vle, ay, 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 pozisyone w. Oh, mama, seke ya. Yes, Lord. Pozisyone w. Pozisyone w. Oh, ou pa di w t ap lage chaj yo. Pozisyone w. Ou pa di chaj yo lou. Amen. Ay, ay. Gade, pozisyone w. Pozisyone w. Pozisyone w. Pozisyone w. Pozisyone w. Pozisyone w. Ay, ay. Oh my God. Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. M pa konn konbyen moun k ap kriye devan Senyè a di, fè l non, Senyè. Fè l non, Senyè. Fè l non. Fè l non. Fè l non. Oh my God. Ah, na, na, yeah. Fè l non, Senyè. Fè l. Hey. Fè l non, Yahweh. Fè l non, Senyè. My God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah. Yes. Fè l pou yo, Senyè. Fè l non, Jezi. Fè l, fè l, fè l. Fè l pou Esni a fanmi l. Fè l kounye a. Move on their behalf. Yes, Lord. Oh my God. Jesus. Fè l gras. Fè gras, Seyè. Yeah, supernatural move. Supernatural move. Yeah, yeah, yeah. Ah, do it for Sir Chantal. Supernatural move. Do it for her, God. Do it for her, Lord. Supernatural move. Do it for that family, Lord. Do it, Jesus. Do it, Lord. Fè l non, Seyè. Fè l, Jezi. Mèsi, Seyè. Oh, Lord. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Glory be to God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Oh, fè l, Seyè. Fè l. Amen. Fè l, Seyè. Ou te konn fè l deja, ou ka fè l ankò. Fè l. Fè l, Seyè. Fè l, Seyè. Amen. Fè li, Seyè. Oh, pa gen anyen ki enposib a Seyè. Pa gen anyen ki enposib a Mèt la. Pa gen anyen ki enposib a Mèt la. So a fè the supernatural move. Sè Jaline believe God for the impossible. Yes. Oh, m just bezwen kèk believer sou live la. Bezwen kèk believer nan Second Chance. Ki kwè. Oh my God. Bezwen kèk believer. So a fè the supernatural move. Evangelist Roselle. So a fè the supernatural move. Kot sè la. So a fè the supernatural move. Hey! Seyè a di, wete kò nou, ba l pase. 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 Ba l pase, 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 ba l pase. Hallelujah. Hey. Supernatural move. Eksperyanse. Eksperyanse l maten. Eksperyanse l maten. Eksperyanse l maten. Sè Nadine, lago. Eksperyanse l maten. Lago, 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 lago. Eksperyanse l. Eksperyanse l. Sè Irlande. Eksperyanse l. Eksperyanse l. Eksperyanse l. Eksperyanse l. Eksperyanse l. Yeah, yeah, yeah. Supernatural move, Sè Margaret. Come on, eksperyanse. Eksperyanse l kote w ye a, frè Max. Eksperyanse l. Come on, frè Benz. Eksperyanse l. Supernatural move. Supernatural move. Supernatural move. Gade yon mouvman sipènatirèl. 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 Se pa lèzòm k ap fè l. Se pa moun k ap fè l. Men se Dye li menm.